Se pa kòmsi mwen kontan oubyen tou mwen wè anpil moun ap rejwi de afè child support lan ki pral sispann nan peyi Amerik la. Mwen menm, daprè mwen menm, opinyon pa m, m pa t vle pou yo te kanpe l. M pa t vle pou yo te kanpe l, paske gen anpil nèg pou yo mache oubyen pou yo okipe pitit yo, se nan sans sa pou yo fè yo mache, se nan sans sa pou yo fè okipe pitit yo. Men at the same time, gen anpil fi tou, yo pran afè child support lan tankou yon biznis. Pou yo pa al travay, piske leta a gen dwa l ap pran lajan nan men chak papa pitit yo, chak semèn oubyen chak 2 semèn. Moun sa tou pran yon avantaj sou sa pou l pa al travay. Piske kounye a ou menm se ou k ap travay pou li. Imajine w ou gen yon pechèk k ap vini 600, 700 dola chak 2 semèn oubyen chak semèn. Moun sa li gentan benefisye 400 dola, 500 dola ladan l. Si moun sa gen 5 pitit, 5 child support, a 200 dola, 300 dola, moun sa gentan fè anpil kòb pou mwa, pou 2 semèn, li pa travay ankò, l ap viv sou lajan gason, sou lajan child support. Child support la vin fè moun yo vin lazy, pa vle al travay. Moun nan fè 7 pitit, 7 child support. 3 pitit, 3 child support. 6 pitit, 6 child support. Moun sa pa al travay, l ap viv sou child support. Moun nan fè child support la tounen yon biznis jan ke m te di nou an. Men gen gason tou k ap peye child support ki pa janm ka wè pitit li, ki pa janm ka pase tan avèk pitit la. Moun nan li menm se sèl randevou lajan li gen avè w, depi chak semèn kòb la vini, chak 2 semèn kòb la vini, li pa bezwen gen anyen avè w, pitit la tou, li ba pitit la bann manti de ou menm. Li fè, li lave sèvo timoun nan. Depi timoun nan piti, depi a 3 zan l ap lave sèvo l. O, papa w te vagabon, papa w te this, papa w te that, se sa fè m ba l child support. Paske gen anpil fi, lè w pa ansanm avè yo ankò, lè nou te ansanm nou pa ansanm ankò, se gè. Sa vle di, piske nou pa ka viv ankò, ou pa ka wè pitit la tou. Epi yo kòmanse fè yon bann manti sou pitit la, bay pitit la de ou menm. On nèg fè 18 an ap peye yon child support, li poko janm ka wè pitit, pase yon bon 2 zèdtan, yon bon inèdtan avèk pitit la. Jiskaske timoun nan vin gen 18 an, lanmou sa timoun nan ta sipoze jwenn nan men papa l, li pa janm jwenn li ankò. Rezon an, sèvo timoun nan gentan lave, depi l timoun, sèvo l lave, tèt li lave. Ou konprann? E yo fè l konnen papa l te vagabon, papa l te this, papa l te that. Fè timoun nan vin rayi papa l. Ou konprann? Men, m te toujou di a ke child support la pou yo fè l nan yon sans ke jan w wè, pou yo te ka vini yon lòt fason, oubyen yon lòt mwayen pou yo kreye, yon fason se sèl timoun nan ki ta pou sipoze rejwi child support la, kòmsi se pa nan sans ke pou moun nan pran lajan child support la, pou l ap okipe lòt gason, pou l ap bay lòt nèg kòb la, e lè kòb la vin sou account moun nan, oubyen lè chèk la vin nan men moun nan, ke moun sa a se vye cheve l al achte avè l, se vye tenis pa l l al achte avè l, se gaz l al mete pou gason, se okipe lòt gason avèk kòb la, m pa t vle se kòmsi pou yo te koupe l, kòmsi pou yo te koupe l nèt, kòmsi m pa vle pou yo te koupe l, m pa t janm vle, m pa t janm te deside pou yo te koupe l. Paske gen anpil nèg, jan w wè m di nou an, se konsa pou yo mache. Paske gen anpil nèg yo pa vle koupe pitit yo, se konsa pou yo fè yo mache, m dakò. Pou moun nan peye lajan pou l okipe pitit li. Men, pandan se tan tou gen anpil nèg tou, pandan yo pran kòb sou yo pou yo bay timoun nan, se pa timoun nan vrèman vre ki rejwi kòb la. E majorite anpil timoun k ap viv, papa yo ap peye lajan child support pou yo, anpil nan yo pa rejwi kòb child support papa yo ap peye pou yo a. E malgre sa, yo lave tèt yo, fè timoun nan vin rayi papa l. Ou konprann? Se pa kòmsi m te dakò, m te kontan pou yo retire child support la. Se paske gen anpil nèg k ap peye child support ki pa ka jwi timoun nan, e timoun nan tou pa jwi kòb la ke l ap resevwa. M te vle pou gouvènman te fè yon fason pou yo te ka fè timoun nan rejwi kòb la, men se pa kòmsi nan sans pou yo te retire l nèt. Paske gen anpil nèg, se sa pou yo fè yo mache. Men gen anpil fi tou, yo pran lajan child support la pou yo fè biznis avè l. M pa t janm vle pou yo te fè l konsa.